sang de Jésus. Men kite m di w maten an, w twonpe w. Lapè Bondye avè w. Otè a chante, l di, moun k ap mache avè m nan, se li ki pa janm pèdi a. Non li se Jezi. Moun ki toujou venkè a. Moun ki pa janm an reta. Non li se Jezi. Oh, viktwa se pou mwen. Oh, viktwa se pou mwen. Konbyen moun ki pèdi espwa la? M vle di w gen espwa maten an. Avèk lafwa gen espwa. Konbyen moun ki vle dewoute nan lespri yo, yo vle dewoute, lespri yo ap medite yon bagay negatif, men kite m di w nan Bondye gen espwa. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun k ap goumen ak lespri yo, lespri ap voye yo fè yon bagay negatif. Paske gen moun nan lespri yo, yo deja chite. Lapè Bondye avè w. Yo chite depi dèzane. Mentnan rezon k fè nou chite, paske nou gade bra Bondye se yon bra ki enpwisan. Men nan lespri nou, nou chite. Nou la se vre, men se pa nou k ta la. Nou chita la se vre, men se kò a k chita la, men lespri nou nan pwogram. Lespri nou ap vagabonde. Lespri nou on lòt kote ki enterese w. Ou konn wè lè espri w on kote, lespri w gentan nan tout pwogram men kò a la. Kote ki enterese w la, se la lespri a ye. Men David di, Mon âme bénit l'Éternel. M kòmande lespri m, retourne à ton repos, parce que l'Éternel t'a fait du bien. Lapè Bondye avè w. Maten an, pou w beni nan pawòl sa, kòmande nanm ou retounen. David di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. M deklare maten an, si se kò a k ap tande yon pawòl, lespri a pa la, se yon pawòl k ap tonbe atè. Lapè Bondye avè w. M kòmande